Yo, sa gen la, man? Oh, James, sa k ap fèt? Ah, monchè, man, m ap rele w pa janm reponn. Non, sa w konnen, man, yon bagay kèk inivèsite m ap tcheke la, man, mwen. Se pa m ba nou bagay inivèsite, man. Oh, nou pa ka viv san lekòl non, non, man, edikasyon konte, frè m, ou konn sa deja, man. Ki pa edikasyon apa. Yo, baz. Yon ti fanm nan zòn nan la, m ap tcheke, man. M toujou wè manzè nan zòn nan la. Yo, man, ou toujou nan fanm, man. Ou bay lekòl nan vag nèt kounya menn. Yo, pa pale m de bagay lekòl menn. Yo, yon ti bagay m vin dèyè nan men w la, m ka jwenn yon fanm la. Monchè, m pa itilize bagay sa yo. Si w di m konsa ba w ti kal konesans, m ap ka ba w konesans, men m pa ka ba w bagay pou al nan jere fanm, monchè. Yo, men, edikasyon konte, men nou sipoze al lekòl, men. Paske w se jèn gason menn, pi devan menn, m pa vle w pran echèk nan lavi w menn. Yo baz, se bagay lekòl w ap pale menn, m pral ale menn. Ok, sonje w a m te pale w pou bagay sa frè m. Al fò al lekòl frè m. Yo, by the way papa, yon ti grenn ap pase la. Yo menn, ou toujou wè fanm menn. Ou pa bezwen pa. M rive sou ti grenn sa. Ebyen degaje w menn. What the fuck is wrong with you? You need to watch where you going. Anglè menm? Apologize. Hello. Ou pale kreyòl? Ou pale kreyòl, nou pale kreyòl? What is you saying? That's not English. Oh my God, anglè. Se jan m wè James ap gade m la, li resi genlè jwenn yon fanm ki twòp pou li, mesye. Ay, ban mwen 2 minit, 2 minit. Me come back, me come back. What is that? Me come back. Me come, what the fuck? I mean, uh-uh, this is crazy. Uh-uh. Me come back. Men sa m ap di nèg lan, men. Men sa m ap di nèg lan. Yo, baz. Eh, sa t gen la, men. Ou bon, ou jwenn nimewo an? M jwenn ti grenn sa, men. Sa w konnen fanm nan pa pale kreyòl non, men. Fanm nan pa pale kreyòl. Ann al pale ak fanm nan, monchè. Oh, monchè, m pa ka fè bagay sa pou ou, monchè. M al pale ak fanm nan pou ou. Yo, baz la, fanm nan bèl fanm. Talè, kisa m t ap preche w talè a? Kisa m t ap preche w talè a? Ale, monchè. Talè m ap ofri w edikasyon, ou pa vle ale, kounye a w ap di m m al pale ak fanm pou ou. Entèprèt ou m ye, men. Ki bagay sa la, men? Bon, e patnè m ye. Menm si w se patnè, men m te di w al lekòl, men. What the hell is going on? I know he didn't tell me to wait for that long. I never wait for a man like that. Uh-uh. That's crazy. That's fucking crazy. M di w m renmen fanm nan, men. Baz, kòm ou fòse m, m ap fè l pou ou, men, paske se patnè m ou ye, men. Ah, men Men apre sa, men, degaje w fò w al lekòl wi, frè m. M pral lekòl, monchè. M ap fè sa pou ou, men, men degaje w apre sa fò w al lekòl, frè m. Ann ale, ann ale, monchè. Hi, beautiful. Hello. My name is Angelo Pierre. Mine's Barbie. What's going on between you and my friend? I don't know. He bumped into me and I was like, he didn't even want to apologize. And then he left me standing for a long time. Yo, di fanm nan men m wè l la, men m tèlman renmen manzè, men. Do you know, baby? What is he saying? That guy is a player. He got a lot of wife. Oh, games. Sa renmen, I see. Yo, di fanm nan konsa, men. M ta renmen wè l yon lòt fwa ankò, èske l ka ban m telefòn li? And I always tell him to go to school. He doesn't want to go to school. But that guy don't deserve you, baby. He don't. Wow, I like that. I like hearing that. I like you, baby. Thank you. We can spend some time together. Okay, I like you too. I like you too, You know what? baby. Let's go out. Come on. Yo, sa w fè la, men? Al lekòl, frè m! Sa w fè m sa, men? Go to school. Gad yon desepsyon misye fè m pran la non, men. Fò m fon jan m al lekòl la, wi, men. Gad jan misye fè m wont devan ti fi, men. You guys, my name is Barbie Diana and I'm from Haitian Vision, and I want you guys to support us. I want you guys to go to YouTube right now and subscribe.